Bonswa tout moun, non pa m se Joseph Carios, de mon nom d'artiste Carlos. M kontan jodi a pou m la pou bèl entèvyou sa. M panse ke Ras Kabrit se yon bèl pwojè kote k ap dekri reyalite yon ansanm de moun ki gen menm lyen parantal e ki chwazi antre nan yon relasyon santimantal. Donk, m envite nou al gade l sou Bèl Imaj 509, nou p ap regrèt paske gen bagay ladan l e mwen k di nou sa. M panse sinema se yon mwayen ke aktè yo itilize pou yo kapab eksplike vrè vi a. E se yon mwayen tou moun yo itilize pou yo kapab chase strès. M panse ke si gen moun k ap gade m la ki poko konnen m, nou se yon staff ki kolabore ansanm, nou ka toujou al swiv mwen sou Carlos Tube Officiel, w ap jwenn ti bagay pou gade, nou gen Le Furieux Le Patient k ap fè wout li, so al gade l nou p ap regrèt. E m vrèman kontan pou m patisipe nan si bèl pwojè sa a ki se Ras Kabrit e n ap jwenn mwen pou m pote bèl leson pou nou, bèl flè nan pwojè sa a. M ap envite nou al enjoy bèl pwojè sa a ki se Ras Kabrit paske l gen anpil bèl leson nan li, m pwomèt nou p ap regrèt. M renmen nou anpil, aktè pa nou an, Carlos Tube Officiel. Baww!